One love, one love. E nou konn atis la, pa leve men sou li. David. Yeah. Epi Ralphy. Nòmal. E sa se team Limyè Nò fè nou voye kout chapo di nou epi sipòte show sa. Sipòte show. Yeah, se yon bèl show. Yon bèl show, sipòte show sa, nou konnen. Mwen ki bon flannè nan bagay la, gade. Make sure nou se pase menm lòt semèn m ap la, m ap la live. Ok, m ap la. Ok. Yes. On konkou chante? Yeah. Anben, ok. Se Ran Beauty epi tout team nan anlè a nèt, se team nan rele Limyè nan Fènwa. Anben. So, y ap fè bèl travay sou rezo a kote y ap sipòte talan. Ok. Ou konprann? Epi moun nan konn chante, yo menm yo ankouraje yo. Nou pral moute la, m fè pati de team nan pou ede m yo. Of course, ou konnen, paske Dabens, ou pa kapab fè bagay yo paske Limyè nan Fènwa se pou ou tou. That's it. E fò moun yo konnen, Beauty pa sèlman Joël la, li pa pou kont li. Li gon pakèt gwo atis. Gras a Dye. E pa sèlman ki sou TikTok, ki nan etchemay la. Tout kote nèt. Ki fè de bagay. Ou konprann? Sa vle di, lè w wè Beauty kanpe konsa, li pa pou kont li. Ou wè se yon bèl fanm kreyòl. N ap moute sovaj la. Bon bagay, bon bagay. Ok, one love, wi la, m gen men nou anpil. Anpil love. E bagay yo pral fèt la, talè la nou pral kòmanse. Deja, m ap big up Limyè nan Fènwa. Anpil love pou nou guys. E sipòte show sa. E ou menm ki anba live la, ou menm k ap sipòte nan fason ke ou kapab, gade, pa dekouraje. E show sa pral pi lwen. Ok? So deja, m renmen nou tout. E bal la pral kòmanse. Epi Beauty, ou ka wè djaz la anlè a la. Nou klere anlè a, ou konn sa l ye deja. Ralphy pa nou toutan. Limyè nan fènwa, Pwetik, HMI. Rèd rèd, afè pa m. Anpil love. M ale guys. Ok.